Èske moun ka aksepte m? Ay, mwen panse se yon gwo gwo fanm. Ay, lè m ap gad sou Facebook, moun m wè sou Facebook la la, se diferaman avèk sa k la. Wak gen la. Poze. Nou pa menm non, m pa tande w, m pa ba w tchek ou pa tcheke m tou. Ah, nèg la, men, solèy cho, tout nèg rete chita, men. Solèy la cho, boss. Ah. Oh. Ou pa bouyi? Ou t ap vale m. Pa manje. Pa bouyi, non, men solèy cho, sa w wè moun ka sanble dife, nèg. Solèy la cho, men. M kon razè, men. Ah, men kote m vin la, men. M gon ti randevou yon ti fanm m kontre sou Facebook la, nou pral rankontre. Ou pral fè koze. Ou vin fè ti tyas pou mwen, pou m tifi. Enben, m ap jere w. W ap jere m? M ap jere w. Ban m ba w jilèt la. Enben, ok. M ap jere w tifi la. Ya tifi w mande m? Wi, voye m tifi men. Bay voye w tifi. Gade pou lè fanm nan di, pou di, waw, apa se yon bèl gason te ye plis ke sa m wè sou Facebook la. Men ok. Chita non, mwen mèt tou chita, nou pa nan pèdi tan non. Tyas sa m ap ba w la, e tyas ou poko janm gen nan vi w. Ye, monchè, lè fanm nan di ki gen. Tyas la. Wi, talè. Epi di moun w ap pran tyas wi. Alo? Ah wi, w ap prepare w? Wi, nan kwafè m ye la wi. Nan kwafè m ap fè, m ap aranje ti cheve m, ou konprann. M pa ka parèt nenpòt ki jan. Anben ok, ou mèt prepare w, m pral deplase talè. M pral fin prepare, m ap fin prepare m, m pral deplase. Anben ok. Oh, no, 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 no. Fè ti tyas lan m konn. Voye m tankou timoun. Gen ti tyas kare. Anben, kòm ou di w fini. Byen jere wi, nèg. Monchè, ban m gentan prepare m pou m ale. Fanm nan bay sezi wi, nèg. Respè, papa. M sere jilèt la, nenpòt lè w bezwen lòt tyas ankò, pa vin tcheke m, pase Ou wè m kòrèk. Ah, monchè. Lè m rive, m ap bay yon ti sipriz. Rad ou bon, tyas ou bon. Fanm nan pa ka pa bon. Monchè, m prese. Enben, ok. M atann ou a vin ban m rezilta. Yes. Bonswa. Bonswa. Se ou menm? Se ou menm? Wi, se mwen menm. Kilè m twonpe m de moun pase a wi? So, gen bagay. M te panse se pi gwo moun wi. Men mwen tou m te panse se yon pi gwo moun, men m reziye m mwen sou jan w di la la. Sa vle di ou desi. E mwen m desi tou. Nou tou de a nou deson. Men sa pa vle di ou ka aksepte m, mwen m ka aksepte w menm jan a tou. Ay mwen m panse se yon gwo gwo fanm. Ay lè m ap gad sou Facebook, moun m wè sou Facebook la la, se diferaman avèk sa k la. Se menm pou mwen menm tou. Moun te wè. Enben wi, nou deson, nou deson, wi. Nou deson. M byen kontan rekonèt ou. Sa kòman w ye menm? Mwen anfòm e ou menm? Ou te di m ou te nan kwafè w t ap fè cheve w wi. Wi, m t ap fè ti tyas mwen. M t ap met ti frechè sou mwen. Wi, kounye a ou t ap vin rankontre avè m. Wi. Ok. Ou ka ban mwen? Te di sipriz. Ah wi, m te vle ba w sipriz la pou te ka wè m gon bote k kache. Sa vle di si m te pa tou ay tout bote a, pou te ka di waw gad yon bèl moun. Sa vle di m vle ba w sipriz la pou m retire kepi a pou m montre w bote a. M ta renmen wè sipriz la, m ta renmen wè. Wi, sa vle di, Oh, no, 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 no. Sa vle di, Sa vle di, se konsa ou t ap fè tèt ou la? Kòman sa k pase? Sa vle di nan kwafè an yo fè tèt ou konsa oubyen? Wi, sa Oubyen yon moun ou te bay yon kòb oubyen Nan kwafè, bon, m se nan kwafè m te di w. Se wè w pa wè sa k nan tèt ou la. Se m gen lenpresyon si w te wè sa k nan tèt ou la. Ou pa gad nan miwa? Oubyen kote w t al fè cheve w lan pa gen miwa? Zanmi, antouka m ale paske m te byen rekonèt, m te byen anvi rekonèt ou. So, mèsi pou rankont lan wi. Valè, valè, valè lòt moun ki gen sou Facebook. M a voye mande yo zanmi. M a fè ay depanse. Ah, sa non pe moun. Fò m ta ale, li, m ap bliye si w ap voye wi. Ah, monchè. Oh, sou Facebook, wi, m rankontre l. Kounye a la, m di, li genlè wè m twò bèl, li enpresyone wè l ale a, wi. Mwen m kache sèl bo a m ap liye sèl. Ah, ok, ban m moutre w. May fè cheve m. Lè m vini, m moutre cheve a. Ou pa ka nèg la, epi lè yo t ap fè tchas la, kote te met je w? Sou chèz la? Fanm nan pa t ap rete. Fanm tchas la, ou pa wè medam yo konn koupe kilòt ki kwaze. Oh bon, m ap liye mesye. Epi nèg sa yo menm mesye. Epi nèg ki fè tchas la yo pa peye non. Èske se pa sèvis m mande, men fanm nan konn se nan kwafè. Li konn se nan kwafè. Wè. Sèvis m mande. Fanm nan pa t ap rete, ou wè fanm tchas la deja fanm tchas kilòt tangay bò la wi. Monchè, ban m al kot mesye. Ban m al kot mesye. Ban m al kot mesye. Mesye, mesye kon fanm tèt tiwa la vin rankontre ak fanm sou Facebook. Eh. Talè, yo sa w fè nan tèt m la menm? Kòmsi ou pa t wè sa w fè a menm? Ah, a vle di ou pran m pou egare. Ou pran m, ou fè bagay la nan tèt m konn se yon bon bagay ou fè nan tèt m. Ou pran m pou yon gwo egare, bon m di w. Lè w te kache dèyè bòt a lè w t ap manje afè w la, m te wè w, wi. Ou wè m te fè kòmsi m pa t wè w. Epi ou vin pran m pou yon gwo egare, ou tou ap baye lè w rive devan m. Sa vle di pou yon ti vendik, pou yon ti bagay m ap manje m pa ba w pou yon ti vendik sa lè w fè sa nan tèt m. Lè w gen kòb, e pa nan kwafè w ale. E mwen sa m ye la, yon kwafè m ye.